Èske w pare pou n tiye tout boujwa santi yo? Wi, chèf! Èske w pare pou nou anvayi peyi a? Wi, chèf! Medam e mesye, bonswa, bonjou, m pa konn kote n ap tande mwen, jodi a la nou vin fè yon ti detaye kote Babekyou bay lapolis yo defi, Babekyou met pye l atè, Babekyou di l pral anvayi peyi a, kote Babekyou pran tout chèf gang li, l moutre tout zam li, l moutre tout sa l genyen, li moutre tout fòs li kote l pral atake polis nasyonal la. Babekyou ale pi lwen kote l pou l di konsa ke lame Dayiti fòk li met kò l yon kote paske li pral atake yo tou, paske li di konsa fòk lame a sonje ke se yo menm ki te yo te kraze lame a pou kidnaping, pou vòlè, pou tout bagay sa yo. Babekyou vle frape peyi a fò, Babekyou ale pi lwen pou l atake yon polisye kote l ap di konsa ke li konn kay manman l, li konn kay tout fanmi polisye a, ke l moutre, ke l fè videyo, ke li di ke li wè manman polisye a ap pase, ke se li menm ki pa fè videyo a paske manman polisye a ba l anpil respè. Babekyou ale pi lwen kote pou l di konsa ke se kay manman madan polisye a, manman biznis, biznis manman polisye a l vin moutre. E nou pa konprann sa k ap pase nan peyi a, bagay yo cho, bagay yo rèd mezanmi. Ann pote men kole pou n fini avèk gang sa. M pral kite w tande Babekyou k ap pale, Babekyou k ap di konsa ke li menm li prè pou lagè, li prè pou tout sa k vini anfas li. Mezanmi ansanm avè w se Detay News. Rete branche nou pral di w sa n panse apre lè w fin tande Babekyou k ap pale avèk nasyon an, avèk pèp la. Peterson Joseph alias Online. Online oubyen Jérémie. Online oubyen Jérémie, ok? Ou konn ti non jwèt sa yo. Online oubyen Jérémie. Peterson Joseph, 26èm pwomosyon. Ok? Timoun, timoun Dèlma 4, lè w fèt. Ou wè m pase devan kay manman w lan? M pa fè videyo kay manman w lan non. Pandan m ap pase a m wè manman w ap sòti anndan kay la. M pa fè videyo kay manman w lan. Paske manman w tèlman lè manman w wè m, manman w tèlman ap ban m afeksyon, manman w tèlman ban m love, m pa wè mwen menm ki pral fè videyo manman w, m pa wè mwen menm ki pral fè videyo kay manman w lan. Mwen m vin fè videyo biznis manman madanm ou an. Ok? Nou tande madam e mesye. Vin fè foto biznis manman madanm ou an. Kay biznis manman madanm polisye Peterson Joseph alias Online oubyen Jérémie. Ok. E m wè moun Star 2000 makèt yo bay ou menm avèk Lionel Dumé alias Fòs. Gon lòt polisye ankò, li pa polisye ankò, ansyen polisye ki rele Angelo ki rete Dèlma 30. Angelo, Peterson Joseph Online, Lionel Dumé Fòs. Moun Star 2000 yo ba nou yon ti djòb, ok. Nou pran pòz nap pwoteje Dèlma. Moun Dèlma, kale je nou tande. Moun Dèlma kale je nou. M te abite Dèlma 40 B, m te abite Dèlma 60. Men, madam e mesye, bon m di nou yon bagay, popilasyon an, bon m di nou yon bagay. Kote misye ap di moun Dèlma kale je nou an, se yon fason misye ap chache pou l jwenn popilasyon an kanpe bò kote yo. Se sa bandi yo fè sèlman. Bandi yo bezwen popilasyon an kanpe. Nou pa remake, a sèt epòk, bandi yo kòmanse bay popilasyon kòb? Tout moun bò lakay yo, bandi yo kòmanse ba yo kòb. Nou pa remake sa? Y ap chache yon popilarite, y ap chache popilasyon pou popilasyon kanpe bò kote yo, e lè fòs miltinasyonal la antre, oubyen polis nasyonal la deside fè yon bagay, pou se pa yo k mouri, se popilasyon an k tonbe. Se ti pèp la. Men pèp ayisyen mèyè kale je nou. Kale je nou. Se sa y ap fè la. Y ap bay kòb, y ap bay manje, y ap bay tout bagay ke yo posede. Yo jis bezwen yon baryè kanpe devan yo menm. Yo bezwen kanpe dèyè popilasyon an, tout sa t vini, se popilasyon t pou resevwa yo. Ann ale. 75. Ayiti, Dèlma e lakay mwen. E lè m fèk gradye nan lapolis, lè m fèk gradye nan lapolis, an jwen, an me 2005, m kòmanse travay an jwen 2005. E nan komisarya Dèlma m t ap travay, oke. Premye afektasyon m nan lapolis se komisarya Dèlma l te ye. Oke. Men ni, men ti biznis lan, wè ti koridò? Men ti koridò kote manman madanm ou gen biznis. Nou tande? Oke, Peterson François, Jérémie Online. Yo ba w ti djòb nan Star 2000 lan, ou kanpe nan Dèlma 30 lan, avèk Angelo, yon ansyen polisye, ki revoke pou vòlè, oke, pou move zafè, ou met tèt ou avèk Lionel Dumé Fòs, depi yon moun moute anlè Dèlma, nou idantifye yo, nou pran yo, nou touye yo. M fè videyo sa a pou ou tande frè m. M fè videyo sa a pou ou. M moutre w m pa menm jan avè w. M fèk wè manman w la. Nou tande? M fèk wè manman w. E si w vle m ap fè videyo l. Men granmoun nan tèlman respekte m, li tèlman ban m lanmou, epi m poze sou li. M pase m vin fè videyo kay madanm ou an pito. Oke? Poze n tande mesye. Kote peyi sa prale mezanmi? Poze n. M pa konn ki pwoblèm nou genyen. Ou konprann mwen? Ke foli. Moun Dèlma m di nou sa kale je nou. Yon ekip polisye ki bezwen pran pòz chèf zòn yo. Ou konprann? Lè pral gen eleksyon, lè lidè a pot kòb pou e ba yo pou yo pot kòb, yo pran pòz y ap dirije zòn, enpi men kòman y ap kraze tout bagay. Poze n tande. Nou tande. Poze n. Pou m moutre nou si moun t ap fè vyolans avè nou. Fanmi madanm ou yo genlè fèk fè yo bote. Pase tout avan mwen madanm ou te nan yon djòb li t ap pase la. Si m t ap fè l yon bagay mwen ki t ap fè l li. Ou tande? Mesye kalme nou tande, bann engra. Wè, wè, jiskaprezan e pou manman w wi Jeremi ki fè gen bagay m pa repete. Nou tande. E ou konn nan lavi depi yon moun di w engra, ou menm a konsyans ou al chita di gèt mesye, poukisa misye repete mo engra, engra. Men, ou wè. Nou tande. Bon, moun yo kite kay la, e pa mwen menm ki fè yo kite kay la non, yo genlè pè yo kite l. A e kay manman Simon a, pa sa? E pa kay manman Simon a? Wi. Ou wè? Dam sa te gen yon pitit li ki nan Simo ki te ret la. Bon, si e pou mwen, m pa t ap janm fè l anyen. Ou tande? Nou tande. Ay moun sa yo pa janm nan pawòl moun. Petèt li kapab pè paske l konn pitit li e polisye li kite zòn nan men se yon kay k abandone lontan wi. Wè. Nou tande. Li fèmen baryè l la ale. Sa se kay. Men kote w sòti tande frè. Moun kite. Ou wè kote w sòti? Men kote w sòti tande. Men nan ti kay ou sòti Dèlma 2 a. Ok. Sa vle di Babekyou pwouve ke. Men kote w sòti. Ok. Li ka atake tout fanmi polisye, tout manman polisye yo wi. Depi nou wè moun nan, rale telefòn nou, pase foto jenn gason nan zòn nan, mande èske l nan gang epi nou touye l. Men ti kay la, wè l fèmen. Men ti baryè a, men ni. Men ti kay kote w sòti a. Tande? Kounye a w pa konn klas sosyal ou, ou pèdi klas sosyal ou. Paske w vin polisye w nan Simo, men ni. Ou pèdi klas sosyal ou, pa vre? Depi nou jwenn moun nan lari n ap touye yo. Si m te vle fè menm jan avè nou. Si n te vle fè menm jan avè nou. Aranje nou jwenn nèg a zam pou n touye. Depi nou touye yon nèg a zam m pap pale. Klè. E fanmi nou wi k vle kite zòn nan. M pap fè fanmi nou anyen non. Men m ap moutre nou n ap tiye moun si yo te vle tiye fanmi n tou men kote nou sòti. Klè. Medam e mesye nou tande sa k sot pase a la. Nou tande sa k sot pase a la. E kote Jimmy alyas Babekyou Li sot moutre kay manman yon polisye, li sot moutre kay yon madanm yon skwat oubyen jan n di bagay li a m pa sonje. Eske peyi sa a, eske PM nan, premye minis ki fèk moute a la a, ap gen kran, ap gen kran pou l kanpe devan bandi yo? Eske PM nan pral chwazi bay yon amnisti menm jan avèk lòt pati politik ki di lap bay yon amnisti si l pran pouvwa a? Eske eske yon bandi oubyen tout bandi pa sipoze pran prizon, peye pèn yo kòmsadwa? Yon bandi pa sipoze nan bagay amnisti. Yon bandi sipoze peye pè, se 2 pozisyon yon bandi sipoze genyen. Se pran prizon oubyen anba tè. Klè. Ou pa ka yon bandi pou w non bagay amnisti. Se nèg sa yo k kraze peyi a. Se Izo, Babekyou, Lamò 100 jou ki kraze peyi a, rès gang yo. Epi tou pou wè sa k rele gang yo. Se yon pakèt timoun 18 an. Yon pakèt timoun 18 an ki pa gen avni. Men mesye, ann pa, bon, bon, ann mete nèg sa yo sou kote. Ann avanse pou pi lwen. Mesye politik yo, mesye, nèg ki bay zam sa yo, hein, nèg ki gen biznis yo, nou, nou fini a yon peyi nan eta sa a? Nou fini a yon peyi nan eta sa, manman nou pa Ayiti, madanm nou pa Ayiti, pitit nou pa Ayiti. Si nou jis pran yon pèp, nou mete nou nan yon ti, nan yon ti kwen, n ap peze pèp la. Men li lè li tan mezanmi, pou nou di sètase, pèp la tou, li lè li tan pou n kale je nou. Nou pa ka kite politik, politisyen sa yo, politisyen chen sa yo, politisyen kaka sa yo, eskize m pou ekspresyon an, yon pakèt vye politisyen ap ba nou zam, ap fè tenten. Men nou oblije kale je nou pou n di sa, sa, di sètase. Bagay yo twòp pou nou. A wè man.